Se sa wi. Chéri! Bébé! Oh. Oh, mwen chita. Depi maten mwen nan maten. Bon. Apa dat m vini la, m pa wè ni ton Faya, ni ti Kazo. E kote yo dwe ye la jis? Se ti ji. Bon, apa dat m vini la, m pa wè ni ou menm, ni ti Kazo. Kote w te ye? Wi. Cheri, depi maten m soti a, m gon vant mode, m pa ka sipòte. Se kouri moute, kouri desann. Kouri moute, kouri desann. M pa ka sipòte menm. Wi. Wi, cheri, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Wi, wi. Mwen sa mami, mwen sa mami. Chita. Ya. Lòt depi maten m vin la m pa jwenn m pa jwenn ou. Anba kot ton Malia m te ye, kot ton Malia m te ye. Epi ou pa te ou kite granmoun nan la pou kò l, granmoun nan malad m pa konnen. Mami, mami, kot papa m? Depi lè m vin la mwen se kouri monte kouri desann. Genlè li gen pou loulou. Woy! Kounye a sa ti kite l la. Ay. E kote, kot papa m? Woy. Woy. Woy! Mami! Papa m gen kowonaviris. Sa kowonaviris la? Sa kowonaviris la? Papa, papa, ou gen kowonaviris? Papa m gen kowonaviris. Li tou malad la. Papa m gen kowonaviris. Kowonaviris, gade. Se pa paske manman m di w ap kouri tchouloulout, w ap tounen tchouloulout la non, papa. Nan bouch wi. Ou pa konn pran kowonaviris. Cheri, cheri, m ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini, cheri. Woy! Woy! Papa m gen kowonaviris. Woy! Mwen kite w nan monte tande. Ay. Mezanmi. Chita la pou yon ti jan la. Ouf! Chalè a rèd. Kèt wi. Ki fè m ka konsa konsa? M jis pa anvi pèdi, m ta anvi genyen. Ale cheri. Oh, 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 poukisa? Manzè frekan mesye. Manzè vle fè m konprann se ke se fanm ki nouris ki mete ba. Sa vle di mwen menm kòm blòdè m pa ka mete ba. Sa vle di li jete blòdè an m nan wi men. Shit man. Kèt. Bon. Pa janm wè kannan nan menm. Bon m eseye bay yon bri pou m konn kote misye ye men. Oh. Epa li pa sonn. M ap rele misye mesye m pa janm ka jwenn misye. Sa k pase menm? Kèt. Kòm. Kòm m konnen misye konn desann anba, ban m tcheke misye pase fò m gon pawòl pou m pale ansanm avè l, fò m pale ansanm avè l, fò m tcheke misye. Ay. Konnen yo, m te bezwen la wi. Sa k pase, di m mwen, men nou la men. Ou konnen se ou menm ki pi bon zanmi m la. Bon, m konnen sa men. M bezwen sipò la wi. Yo, pa di m, ou kandida? Ah, monchè, pa ap jwe nèg. Ah, monchè, m chèf kanpay ou men, depi ou kandida men. Pa jwe monchè, tande byen, tande byen. Di m non, papa. Wè ti manzè a? Ok, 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 mwen kilès. Wi. M ap fè manzè peye bouch li. Men sa w konte fè? M bezwen sipò. Ou bezwen m sipòte w pa rapò avèk pou rive sou manzè? M bezwen sipò w jis pou m rive sou manzè. Yo men, m ap sipòte w wi papa, paske fò nou fè yon jan pou m fè w rekipere manzè. Yo men, fò m fè manzè peye bouch li. Man, dosye a, se yon dosye klase man. Tout bagay pral fèt jan w vle l la papa. Paske se patnè m ou ye, m pa ka kite w deyò monchè. Ebyen ok, m konnen se patnè m ou ye, w ap ede m. Dosye a nan men w. Yo, m di w sa deja man. Dosye a se yon dosye klase, tout bagay pral fèt. Konprann, fò manzè yon ti jan konprann monchè. Kòman sa ye la menm? Sa k cho apa? Kòman w tris konsa menm? Yo nèg, dat m chita nan baz la la nèg, pa yon nèg pase nan baz la. Mwen m tou kontan wi frè m. M ap tann jou fèt mwen, paske w konnen nou pral nan fèt. Yo, m nan baz la lontan nèg, m ap tann nèg yo men, m pa wè nèg, se apèn ou parèt nan baz. Dòmi t ap pran m la wi nèg, m pase men nan je m m gade nèg, m wè chyen sa la, m pa wè nèg nan baz la menm. Oh, kòman sa nou mesye? Sa k gen la ti mesye, sa k gen la? Nèg yo mesye. An reta jodi a nan fèt la, nan baz la la, apa. Ou konnen men, nou te... Chita la m ap tann nou men, se wi mize mwen parèt la m pa wè nou menm. Sa k pase mesye? Ah, ou konnen. M te pase tcheke kannannan mesye, m te pase tcheke kannannan. E di m non kòman w wè fèt la menn, kòman w wè fèt la menn, kòman nou pral boulòk nan fèt la jodi a la papa. Ah mwen m gentan prepare pou fèt la wè menm penyen m gentan penyen frè a mwen m gentan clean pou fèt la la wi mwen papa. Ay bon mesye di m non nou pa pran okenn nouvèl de Ayiti menm. Di m. Yo Mwen m pa tande anyen non, men sèlman m konnen kannanna la ka ban nou kèk enfòmasyon. Men kannanna ban nou kèk ti bagay de Ayiti a non papa. Bon, nou konnen sa k ap fè aktyalite ann Ayiti, se sa ki gen a wè avèk kowonaviris, kovid 19, epi ensekirite jeneralize a, se sa k ap fè aktyalite. Ban nou yon ti enfòmasyon de ensekirite jeneralize a non papa. Bon, ensekirite jeneralize a nou konnen li a mesye. Ensekirite a li sou tout fòm. Lè nou di ensekirite jeneralize, si w ta pran ensekirite sanitè, ensekirite alimantè. Bon, ou konnen ensekirite jeneralize a, se kote lè nou gade pou 29, 30 jen an la ki sot pase la, mesye, nèg yo fè yon fiziyad Pòtoprens la. Pa de moun non k pa mouri men. O, o! Tout enfòmasyon sa nèg. Konnen Ayiti a men se yon peyi pwoblèm men. Bagay tèt chaje. Bon, Ayiti la kounye a la se yon kesyon de tout je. Gen je nèf, gen je chèch, gen je kale, gen je pèp. Bon, nou pa konn nan kisa pèp la pran la menm non papa. Ayiti sa nèg, yon peyi tèt anba wi nèg. Ou konnen bagay yo nèg. Monchè, bon, pwoblèm peyi nou an se yon pwoblèm dedikasyon. M panse sa ki enpòtan, nou menm ki konprann bagay la yon ti kras, fòk nou mete nou ansanm jis pou nou wè nou kòman nou kapab fè yon kanpay pou ke nou kapab edike pèp la sivikman, pou pèp la konprann sa ki gen a wè avèk politik, paske se politisyen yo ki gagote peyi a konsa, mesye. Bon. Si ou wè w ap pale, w ap di tout bagay sa yo, ou pa bezwen e manje menm. Yo nèg, sa ki gen a wè avèk manje nan peyi Dayiti menn? Kwè pèp la wè bagay sa menn? Mesye, manje tèlman chè an Ayiti, menm ti bourik la mesye, i di zèb la chè. Alo Bolo mesye, mwen pa tripotay sa menm. Yo, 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 yo. M tande bagay sa twòp devan m mesye. Si n ap koute bagay peyi Dayiti nou pral nan fèt la tande mwen m devan. Bon mesye, pou dat nap bay blag la, youri chita la mesye, nèg la rete tris mesye. Ki pwoblèm misye gen nou pa pale avèl mesye. M pa konn. Misye gen lè ap reflechi sou grangou peyi Dayiti. Nap bay blag nèg la rete la. M pa konprann sak pase mesye. Ki grangou peyi Ayiti sa mesye? Sa m ki pa grangou fè pou mwen? M manje chak jou mesye. Mwen fèt la. Fèt la. Pa ni de ni twa fèt la. Misye byen pale wi mesye. Se nou gaye nou mesye. Mwen gaye papa. Mwen m te tou anvi fèl wi. Mwen lase mesye m pral prepare m pou fèt la. Se kòmsi m fè deboze nan fèt la la men. Anpil bèl timoun nan fèt la. Si m fre pou kòb mwen. Si m fre pou tout lajan m la papa. Fèt li ye papa. Bolo pa wè, pa gen tan apèti men. Yo, e pa ba, m semèn. Ou ak sandal sa, nan fèt la ou prale la? Nan fèt ou prale? Ti bòzò, ti bòzò, pa, pa. Sorry, sorry, papa, sorry, sorry, ti bòzò. Nan fèt ou prale la? Oh, kòman w ye? Se kache m pral kache moun, wi. Se mwen, w ak papa w, w ak papa w ki se moun ki chèlbè. Ke papa m, mesye. Ou sanble ak ansyen yo. Ou pa miye. N ale, n ale, n ale, n ale, n ale. Mwen vole yo, yo te wè m. Mwen pa fò, pi fò pou mwen. Ah, e pi fò pou mwen. M bo tout sa ki pa ase. Jwa, ban m jwa. Ido. Wi. Ah, yo renmen papa yo, wi. Yo renmen papa. Byen gade mwen. Non monchè, m trè cute. Se pou cute, m cute. Mezanmi, hey. Jere pitit lèpè a vin a pitit menm vyen li vòlè tou. Ah, moun sa yo cheri, e konsa yo ye wi, ann kite sa non. Ann ale. Adasa chè m, kòman w ye? M ap eseye rele w m pa ka jwenn ou. Ou pa manke pa vin ra manman. W ap rele m ou pa ka jwenn mwen pitit, telefòn mwen toujou disponib wi pitit. Ah manman, se limen m ap limen sèlman, sa k pase menm sè m? M ap limen, se pa pase w. Ban m fè yon ti rantre non. Ann gade non, sa n ap fè papa. Nan nimewo 4 la w ap sòti a li ye. Yo. Ou sonje m te pale avè w, men? Non, m sonje sa, wi, papa. Gen ti manzè la, wi, men. Kòman w ap jere m, men? Mwen pè, men. Nou mèt poze, papa. M pral regle tout bagay pou ou. Enben, oke, pa gen pwoblèm. M konnen se patnè m ou ye, men nou pa lage, men. Tout bagay m ap regle pou ou. Ye, frè. Nou mèt poze. Solid, papa. Tout bagay. Ye, frè. Dekwafe pye w la. Non. Gen lè w konnen non legliz ou ye la, non fi touye la. Kòman legliz la? Ou pa wè nou fèt ouvè vyann sou tab? Ap vin bay la. Dekwafe pye w. Bay sa w la e pa pou yo ye non. Sa ke w ki depanse pou fè yo? Bay! Bay depanse! Pa bwè, ou poko ka bwè granmoun ou ye, mete bouda w bò. Ou pral wè m talè. Yes! Mwen gen bon ti bagay la pou nou distrè m la. Prese, prese pou nou fè m distrè m la. Prese, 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 m bezwen distrè m la. Se bouch mwen frèt la. Ase ke kòb m ki depanse k fè bay yo la. Pa, apa di bouch ou frèt, bouch mwen frèt tou wi. Menm se si se fò li te cho deja. Man, apa pa banm di konsa se kòbèy ki depanse fè bagay sa yo la. Ey, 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 nou pa vin fè m pran wont la non, tanpri, pa vin fè m pran wont la. Granmoun sa li. Kote w pase pase ak defo la ou menm gade. Eh, mete pou li, mete pou li. Gade fè figi yon bon linèt. E mwen k travay fè kòb mwen. Mwen k travay fè kòb mwen. Kounye a tay jan w visye yo bay 50 goud pou yo pran 50 goud wap bay lakay pou fè manje nèt. Epi tay vin depanse lajan pou fè fèt la. Pa vin fè m pran Li fè je l gwo anba linèt la, gade, gade. Eh, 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 pa, pa, pa. Ton Faya. Konsa mesye sa ye pitit. M pa konnen li menm ak manje kiyès ki te fèt avan. M sezi yon granmoun visye nan eta sa. Mesye a visye o pejoratif. Jodi a m ap fè l koute sa. Ala sa vin mete pitit. B.O.P. on the fire. Nèg yo ap chache konkiran, motherfucker, depi yo wè n yo pè. Nou gen detèminasyon, piti yo pa ka di n sa yo fè. N ap tou ap le konsign nan, depi jodi a son non met respè. Ey, rele pa banm pou nou tande, bann ti chouchout. Pa fè gwo kè, n ap chache konkiran, yo pa ka di n sa yo fè. N ap tou ap le konsign nan, depi jodi a son non met respè. Pa fè gwo kè. Men tout bwa konnen mwen pate. Mwen fò nan zòn nan nèg yo ekate. Gen twòp vag pou la nèg m vle pati. Epi nan deba nèg m eklate. M poko menm kòmanse y ap di m poko. Nou fè talan n pale pa di m pouki. Fason m ap viv nèg nèg nan. M fin ban met respè. N ap rete gran, pa fè gwo kè. Chache konkiran, motherfucker, depi yo wè n yo pè. Detèminasyon, anbisyon, pa ka di n sa yo fè. N ap pran rap nan konsign nan, depi jodi a son non met respè. N ap rete gran, pa fè gwo kè. Nou poze n, pa prese. Depi nou lage tout yo vle ban gwo pye. Mezanmi gade jan m dope. Bloke. Kote n poze, ou panse w kapab men w pa ka nigga. W ap toujou ret timoun mwen m papa nigga. Nou fè rap poul tòg nou pa fè rap zisi pou konpare flow ak kaka nigga. Depi B.O.P anonse fans yo pa pran pran ti chèz sa k fè m ri paske sa w fè yo Chèche konkiran, motherfucker depi yo wè n yo pè. Nou gen de tè nou konsim nan, depi jodi a sou non n met respè. Epi si yo pa ka di sa yo fè. Santi frèt la on ti jan frèt wi men. Monchè, sa k pase a? Moun on ti jan. Ou pa t prepare twòp pou fèt la. Sa k pase? Enben papa, n ap vire tèt wi la kounya la. Dènye lè li la. Wi monchè, n ap poze nou la pou nou wè kòman sa ye. Ti fanm nan la pa mal. Yo, yo, m konnen se patnè m ou ye men w ap jere. Non monchè, m di w m ap jere tout dosye klase, tout bagay tèt frèt men. Espò m byen. Ah monchè, ou mèt poze men, poze, poze papa. M ap vini tande madanm. M ap vini sè. M pral jere tout bagay pou ou, pa okipe w. M pral jere tout bagay papa. Ya frè, pa enkyete. Yes. Yo man, koulè m poko klè nan tèt mwen non man. Ah ou mèt poze w nèg, koulè w pral klè nan tèt ou man, poze w papa. Yo, e ou k mennen m la. Sèlman ou di m koulè m pral klè nan tèt mwen. Sa w gen man? Poze sou papa. Menm mwen m poko sou anyen non. Koulè w pral klè nan tèt ou, poze papa, poze. M ta renmen wè klè man. Sa ye? Bonswa. Salut. Gen petèt m wè vrèman ou pase, ou ale, ou retounen. E sa fè m vrèman kontan, petèt pou m ta kanpe yon moun tankou w. Se vre, ou serye? M trè serye. Ah bon? E donk, mwen menm mwen se Kanana. Oh non pa mwen se Adasa. Adasa, mwen kwè se yon trè bèl non. Yeah. Sa vrèman fè mwen kontan wi, petèt pou nou kapab rankontre yon moun tankou w. Dakò. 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 E sa vin montre. Bondye, fè kannannan bon non souple Bondye papa. Oh Bondye papa. Mwen poze la pou m tande sa misye ap di m lè li vini papa. Sa gen la frè. Poze nèg, poze, eskize men. Sa gen la. Wè, wè, pou mwen kannannan ap pale la, wi men. Wi. Jan m wè misye ap pale la pou ou y ap pale? Wi monchè, patnè an misye ye, bon zanman misye ye. Ou kwè nan sa w di a? Wi. M pa kwè nan sa non. Oh. Anben an l ap gade. Banm manti men. Gad on gwòg. Atè plat. Gad on gwòg. Atè plat. Atè plat tonnè! On gwòg. Atè plat. Gad on gwòg. Atè plat. Gad on gwòg. Atè plat tonton. Atè plat ou di mwen gad on gwòg. Atè plat. Gad on gwòg. Atè plat tonton. Gad on gwòg. Tonnè. Gad on gwòg. Atè plat tout moun atè plat. Gad on gwòg. Tout moun atè plat tonnè. Gad on gwòg. Tout moun atè plat. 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 Gad on gwòg. Misye vini l ap di m. Si y ap pale pou ou, pa gen pwoblèm. Anben, poze nèg an nan, m ap tann misye la. Pa gen pwoblèm. Se vrèman je t'aime. Ou serye? Trè serye. Absoliman wi, je t'aime. Ah bon, moi aussi, je t'aime. Ah, tu es sérieuse? Yes, mwen serye. Ah, enpòtan. Bon, m panse se yon plezi, petèt pou m ka posede yon kreyati tankou w. Pa de pwoblèm. Ah, felisitasyon. Dakò, mèsi. E vrèman bote w sanse atire m tout ou menm. Dakò, M panse sa vrèman fè m. De même pou ou tou. Se vre? Ah. Dakò cheri, m kontan sa wi. Mwen menm tou. Ok, ok. Antoulèka, m pa rete non cheri. Ale. M panse enpòtan wi cheri. Dakò. Ok boo. Bès, bès sa monchè, ki te bès sa monchè? Antouka men, tann misye bon konsa. Ah monchè, m deja konnen m bon monchè, m gentan konnen m bon. Kannanna bon patnè m ye wi menn. Misye pap blaze m non nèg, m gentan konnen m bon. Monchè. Sa gen papa? Oh, m poze wi nèg anm nan. Oh, ou te la menn? Tèt chaje men. Nèg anm nan. Kòman sa ye frè a? Tout dosye byen klase. Ou wè sa m te di w la frè? Tout bagay serye menn. Nèg bon patnè m misye ye wi nèg. Ah shit! Tout bagay klase menn. Ok menn, mèsi wi menn. Ah monchè, m di w monchè, depi dosye a nan men m li ye, m ap regle tout bagay. Respè frè m, respè. Ou konprann menn? Nou fin pale papa, talè konsa. Tout dosye nan men w, apre pou m konnen kòman bagay yo ye, fò m gen prèv wi. Ah m di w monchè, tout dosye klase menn. Ok nèg anm nan, respè. Ah monchè. Ya, m ap tann ou. Ok menn. Nou konnen afè m pa pran pa. E vwa sa ou pa ka pa tande. Yo pa ka pa replike tanta. M tounen fans yo pa pè. M konnen tèz yo pa kè. E menm si m ta fè ki se kite, m fè nonm si te chich m pa kyè.